Bondye papa, m gen kesyon pou ou jodi a. Koube m ye pa pi gwo panse m vin ofanse w. Tande mwen e reponn mwen. Yo di m fòs ou ki te sove pèp Izrayèl. Yo di m fòs ou fè ti David tiye Golyat. Yo di m fòs ou sove Danyèl nan twou lyon. Kowona, kowonaviris k ap trakase yon monn. Men tout sa k pi mal la, se nou menm Ayisyen. Kounye a la, gouvènman an menm tande y ap mande pou tout peyi fèmen, men kounye a la, l mande pou Ayiti fèmen, pou tout moun ret lakay yo. On peyi sal, on peyi chaje fatra, pa gen sekirite. Nou deja sot nan yon bagay kidnapin, on peyi lòk avan, kounye a la men s on bagay kowona. Prezidan mande w pou w ret lakay. Yo pa gen ankenn manje, ankenn bagay y ap pote ba ou lakay ou, menm yon sachè dlo, menm yon ti bidon klowòks, pou yo ta pote ba ou, pou lave men w. A, pwoblèm. O Bondye, ou sèlman ki ka di yon mo. Kounye a menm yon bagay cheve, m tande depi w antre nan labib, w ap jwenn yon cheve, bouyi l pou w bwè. Sèl Letènèl dèzame ki ka di yon mo. Ki ka di yon mo pou nou la a. Ou oblije fimen pou bliye, retire kèk vye strès. Oh! Sa gen la, Samy? Monchè, m ba w, non pa chita menm. Monchè, desann volim sa menm twòp menm, m prèske pa ka tande radyo menm nan zòrèy mwen menm. Ou wè vye vwazen sa anlè a k ap fè bri sa, si m te ka al kraze radyo a, m t ap al kraze l. Ou genlè pa tande pale de vye bagay maladi kowonaviris la menm. Bon m tande prezidan an mande pou tout moun ret lakay yo menm, ou te gentan prepare? Oh, kibò frè m? M te prepare ki kote? Anben bon nou mele wi la. Nou mele. Se nan lari a pou m jwenn degoutan. Tout kote nèt fèmen, Okay fèmen, moun pa ka vin Pòtoprens, moun pa ka al andeyò. Èske Ayiti se yon peyi ki ka fèmen la? Jamè monchè. E pou yon peyi ki ka fèmen menm, hein? Li ta fè menm jan avè lòt prezidan peyi yo. Voye ti manje, voye ti kòb sou telefòn moun, bay moun ti alkòl, bay moun ti bagay, pase kay chak moun, sansibilize moun yo avèk manje, avèk klowòks, avèk, ah, bon mwen m tande m lakay mwen la. Si e pa ti mandoule sa m rale la, lafen ap touye m, m oblije lari a m pral pran la. Talè, oh, nan lari w la? A ben ok. Talè la nou pral sòti. M ap fin fimen la epi n ap lage rara. Ok? Nou pa nan bagay prezidan ap vin di nou sesi. Ban m met men w la. Ay fò nou jwenn manje pou n manje. Nou te ka dakò a prezidan an vre men bon yo pa pote anyen ba nou lakay nou. N ap ret mouri lafen la. Kote ou pral gen tan pou pral nan ret lakay ou pral nan fè tenten nan fè teyat. Prezidan ap vin di m ret lakay. Ou pa pot klowòks, ou pa pot anyen, ou pa vin voye ankenn bagay bay moun. Ah fòk dat chet prezidan. Sa ki chè pwoblèm wi menn. Oh, kòman nou ye la mesye? Anfòm wi la. Sa gen la sitwayen pa m? Mesye, sa n gen nou tris konsa mwen n ap pale konsa? Oh, eben, pwoblèm peyi a menn, k ap ba nou pwoblèm menn. Aprè sa, sa k pase? Bon, nou pa konnen w menn. Nou pa konnen w konsa, nou pran lamen nan men w. Men, e pa bagay nou ta sipoze fè paske maladi deyò a. M panse si w te genyen l, ou pa t ap ap mache djanm konsa, e pa vre? Men kiyès ou ye menn? Nou pa konnen w menn. Nou pa konnen m mesye. Nou pa ka pa konnen m. Antoulèka, sa retire men w sou nou, nou pa. Vye tounen k ap pase la, nou pa konnen m. Vye tounen k ap pase nan zòn nan, nou pa rekonèt ou. Men gade, kòm sa ki t gentan di sa la, nou ba w 5 minit la. Wè nou ba w 5 minit pou deplase la oswa ou di nou ki moun ou ye, kote w sòti e kòman w rele ay. Nou pa ka pale a yon moun nou pa konnen menn. Men mesye, se mwen kowona. Hein? Se mwen kowona. Avètisman. Kowona, kowonaviris. Oh, oh! Gade monchè! Fout dèyè mask w la, tande papa! Monchè, oh! Monchè! Nan kisa nou pran la? Menm la, monchè, nèg la. Vin peze, vin peze mwen, monchè. Vye kowona, menn. Gade yon tenten, mesye. Gade yon tenten. Ou wè sa m ap di w la, menn? Monchè. Èske sa, èske. Alò, ou wè jan maladi sou moun. Peze mwen, peze mwen, monchè. Peze, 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 peze. Ay. Wè, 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 wè. Ban m peze mwen, ban m peze. Ou wè jan maladi sou moun, menn. Sa vle di ke kounye a la ou oblije la Lave men w avan w antre lakay ou lè w pran lari a. Paske se yon maladi k sou moun. Ou konprann? Epi, e pa lave men w sèlman non, pa siye men w sou rad ou. Lè fini, ann ale papa. Avan nou antre lakay nou. Retire papa, retire sa, retire sa. Retire, retire, retire. Oh, oh. Corona, monchè. Ann ale papa.